Stardens Production l ye. Baby. Bèl fanm, ou son bèl ti pepit, ou son bèl ti, ou son bèl ti pòm, ou son bèl ti pijon. Ban m di w, tande madanm ou tou. Pa ta renmen w pèdi lavi w. Tande madanm ou tou. Lè m nan forè a m fè gwo kòb. Kidonk si w ap ban m 100 000 dola, m pa gen pwoblèm pou m ale. Ban m 100 000 dola, m p ap pran 50 000 dola ditou. Oubyen m a fin, lè m fin fè 100 000 dola oubyen m fon 200 000 dola nan forè a, apre sa m a kite forè a. Tande bebe, si m te gen 100 000 dola cheri, tout kòb pa m se kòb ou cheri, m t ap ba w 100 000 dola. Men chache l pou m mete. Men si m pa la avè w konsa cheri, si se 50 lan m wè lòt la ka bon mwen, bon m pa menm konnen si l p ap menm fè nèg li yo ban m kèk kalòt nan tèt mwen avan l ban m 50 lan. Adoke pa yon nèg ki konsa cheri, hein. Si se 50 lan l ap bon mwen cheri, l ap bon mwen bebe. M p ap pran l mwen menm, m p ap pran ti kal, lage m. Pran l nan men mari w tande. M p ap pran ti kal kòb sa, lage m piti, m p ap pran ti kal kòb sa. M pa gen pwoblèm, ban m yon 100 000 dola. Bon men m di w menm lè yo te met 30 sou li m t ap asepte. M t ap reziyen m asepte, bon w ap di m konsa 50 000 dola, kisa 50 000 dola ka fè m? M ap di w 50 tande cheri. Fè ti bo pou mwen mon cheri. Kite m pidi, kite m. Non madanm mwen bèl, m pral pèdi w cheri. Ann al kot Adoken bebe. Lage m pidi. Adoken tande cheri doudou. Talè, talè pidi. Sa e pa tifi ki te bat mwen an? Ou wè pwoblèm? Misye yon malfektè l ye wi. Ou wè m kite l ale? Paske ou wè yon lòt bò li di m yon bagay wi. Sa vle di m pa lwen mouri. M pa bat kò m ke sa. Sa l fè m la konsa? Antouka m ap kontinye misyon. Lè pa vle m konnen chak moun ki fèt fò yo mouri. Mwen menm, m prè pou lanmò. Lage m pidi. Cheri, tonnè kraze m! Ou wè la? M fout parye sou ou. Bon mwen menm 50 000 dola m t ap bay la, m ap fout mete 10 000 sou li fò w bat manzè jodi a. Touye l! Ey, ti manzè! Sa k genyen? Avanse! Ti bougon mayi fout avanse w tande! Jodi a la pou yo fout pete fyèl ou. Tande w pa tande yo rele w? Enben l pa konn tande? Avanse sou. Kase, kase dan l. Boule. Ti bout moun. Ti rès moun. Èske pa ou sa? Wi. E pa ou sa? Wi. M pa konprann, w ap chèche nan forè, sa w ap chèche nan forè a? Gèt marenn ou. Lanmèd. Gèt marenn ou. Oh! Ou konpran? Eh, ou poko pran kalòt. Hein? Hey, ban m di w, se yon timoun piti li ye, e pa espre l fè, tande. Padon. Tande. Hey, madanm, gade. Li pa konn nan, li pa konn nan zen, se yon timoun piti li ye, tande. Padon, padon. Nou pa konn sa l ap di a la. Padon, padon. Padone l, cheri doudou. Nou frekan anpil. Nou pa frekan, tande, ann ale, cheri. Padon, padon, m p ap fè sa ankò, m ap met ajenou. Ou mèt desann zam nan, tande. Tande, cheri. Lòt, lè w fè kisa? Pa kote m non, w ap fè sou mwen twòp, oh oh. Ou pa bezwen nève, ou pa bezwen nève. Sa w ap chèche nan forè sa e sa m mande w? Tande, epi m ap pale. Mwen, se la m fè ti travay mistik. Pa gen lòt kote w ka fè travay mistik ou a? La pa gen, la sa la sa la ye? La pa gen peristil, la se yon raje li ye, pye bwa ka. Kòman e lè w fè bagay mistik ou a? Kisa w ap chèche? Bon, nenpòt pye bwa m chita anba l, m ka fè ti travay sa, m pa bezwen kay. M pa bezwen kay. Kòman nenpòt ti pye bwa ou chèche pou fè travay sa. Epi ban m di w yon bagay, ou wè forè sa? Tande kòmandèt, ey, kòmandèt tande, ey, ey, wi, p ap fè sa ankò. M p ap fè sa ankò, nou pa bezwen tiye m. Tande, ou mèt ba nou chans, tande. M p ap janm fè sa ankò non. M p ap janm bat ou ankò non. Konn sa l ap fè a, gade son timoun piti. Pe djòl ou menm! Adye! Woy!